Non pa m se Joseph Maëva. Mwen fè pati de Fondasyon Émile Guelma. Mwen akonpanye de Dedima Abraham. Tout moun konnen gen yon viris k ap ravaje lemond menm avèk Joseph Maëva. Nou pral moutre timoun yo kijan pou yo lave men yo pou yo pa pran kowonaviris la. Avan tou, m ap ba nou kèk prekosyon pou nou konbat ansanm avèk kowonaviris la. 1. Estèni nan kout dra nou, pa manyen nen nou, pa manyen zye nou, epi toujou lave men nou. M pral montre nou kòman pou nou lave men nou. Toujou chonje lave savon epi savon. Toujou lave men nou. Toujou chonje lave men nou epi savon. Wi, se Fondasyon Emile Guelma e nou ka wè timoun yo la, yo reyini e pi gran yo ap montre e pi piti yo kijan pou yo lave men yo, pou yo pwoteje tèt yo kont kowonaviris. Menm jan tou ou menm tou k ap gade la, y ap montre w kijan tou e pou lave men w, pou pwoteje tèt ou kont kowonaviris. Yo sot bay konsèy yo deja ki se e evite touche bouch nou, nen nou, zye nou, e touse nan koud nou. E se konsa ansanm n ap pwoteje tèt nou e pwoteje antouraj nou pou n pa pran nan kowonaviris ki se yon danje e k ap ravaje mond la. Se konsa n ap wè timoun yo la e Fondasyon Emile Guelmas òganize ti aktivite sa, ti seyans sa e pou montre timoun yo kijan pou yo lave men yo. N ap swiv.